Medam di mesye, sa nou ap gade la, se mesye Junior, e nèg Kamason, e ki ap evre nan kesyon myèl. Sa n ap gade la, se yon videyo kote tout myèl yo deja sou Junior. Èske w kapab di nou Junior, e esperyans sa, ki esperyans ke li ye? Kote myèl yo kole nan zòrèy ou, epi yo pa mòde w, epi tout moun ap gade espektak la, jan bagay la ye la. Bon, menm menm e pa konsa m ta renmen pote l. Ok. E paske se pase m ap pase m jwenn li, m di m p ap kite l, m pa avese m pote l, m pote l sou mwen. Èske tout moun gen opòtinite k ap evre nan domèn myèl la, yo ka fè l nan menm sans lan, sètadi èske se yon amitye myèl la vin gen avèk moun k ap evre lan kesyon apikilti la konsa? L ap difisil paske mwen menm, pou tèt pa m, mwen se yon myèl. Ok, ok. Mwen se yon myèl. Bay mwen menm se menm ak myèl la. Mwen ak myèl la pa gen diferans. Èske ou kapab di nou ki travay ki fèt ki rann ke jodi a la gon familyarizasyon antre ou menm e myèl yo konsa? Sètadi ki fè w alèz avèk myèl yo nan tèt ou, nan tout zòrèy ou, nan kò w konsa? Menm, bon, pa egzanp, se yon bagay fasil. Menm lè m te do touni, m t ap ka fè l. Ok. Men mama yo ap fè l sou mwen. Manman li souke branch lan sou mwen. Ok. Bon, l pral poze l sou mwen, l poze l. Men èske myèl yo gon dyalòg ou fè ansanm avèk yo lè w fè l ki pèmèt ke yo rapwoche w konsa, ki pèmèt ke menm ke yo touche w yo p ap mòde w? Pa gen dyalòg ladan l. Pa gen dyalòg ladan l. Pa gen, tankou bagay yo e gras Bondye li ye. Ok, ok, ok. Sètadi, ou vle montre m se gras Bondye ki pèmèt ke ou familyarize w avèk myèl yo konsa? Pa gen anyen m fè, paske Bondye mete tout moun yon fason pou yo viv. Ah, ok, ok. Sètadi, dènye kesyon ke nou ta renmen poze ou, paske ou konnen nou pa ka fè videyo a twò long, pa egzanp pou moun k ap pral gade l yo kapab tire lesansyèl. Nòmalman, kisa w di myèl yo konsa Junior k fè kè yo kontan avè w konsa? Bon, m p ap ba w manti la, kè yo kontan anpil. W ap wè an jwa la, y ap vole, y ap fè wonn mwen, y ap poze sou mwen. Èske w ka fè yon ti vire pou moun yo wè kòman sa ye? Jan nou ap gade la, mèdam di mesye, se Junior Myèl e nan Kamason. Epi, n ap gade tout kò li antoure, kouwone avèk myèl. Sètadi, youn nan bagay ke pèsòn moun pa ka rive konprann kòman amitye sa fè etabli konsa. Ebyen, se te avèk nou, Nelson, pou ti repòtaj sa. Mèsi. Ebyen, nou remèsye w, mesye Junior. Ya, pa gen pwoblèm.